yo t ap pral an tout tout bò. Selebre, selebre. Sonje yon jou konsa se pa la bòbòt nan. Manman m, papa m se te. Tankou nou te di l, nou menm, n ap fè yon pwomosyon de fason global. Nou pale de Horizon Poulet, piske nou menm Ayiti, nou konsome anpil, anpil, anpil poul. Donk nou vin la pou n vin gade kouman biznis la ap mache, kouman agwonòm, kouman teknisyen yo ap travay nan elvaj, nan pran swen poul. Donk sitou bèt asifigi, jan yo rele l isit la. Se yon bèt nou renmen anpil. Jodi a nou la, nou pral konn anpil bagay, nou gen tout teknisyen yo ki an plas, kòmanse pa agwonòm nan. Epi nou pral antre talè pou nou antre nan manman koze a, pou nou wè tout dispozitif yo, tout travay k ap fèt anndan Horizon Poulet, e se vrèman kote poul kontre ak gou jan sou. Bon, jan nou te anonse li deja, la nou egzakteman nan Horizon Poulet, zòn Leyogàn. Se jan nou ka di abitye la, se yon poulaye, yon poulaye ke nou menm staff Rap Promo a, staff Melody FM lan, yo chwazi pou nou menm nou reprezante l, pou nou fè maketing pou li. Menm jan konnen nan tout peyi di mond, depi w ap fè maketing pou yon biznis, ou sipoze vizite biznis lan, pwodui l fè a, ou sipoze itilize l. Nou menm se poul nou manje, la nou egzakteman nan poulaye a. Benito avè m tout nèg yo, nou pral antre anndan pou nou wè kòman bagay yo, pou nou montre lemond kòman aktivite yo fèt isi a, kòman bagay yo ye. Nou pral pale avèk enjenyè a tou, nou pral pale avèk tout nèg. Nou pral pale avèk tout nèg ki fè pati de biznis lan, ki fè pati de staff k ap jere biznis lan. La egzakteman, pandan n ap pale enjenyè a, yon moun k ap gade nou, w ap konn kisa materyèl sa ye, nou menm ki poko konnen, w ap konn kisa yo sinifye, w ap konn sak sa yo, sa k ladan yo, kisa yo sèvi w. E poul sa w ap manje a tou, w ap gen yon ide de poul la, de kisa l manje. Bon poul nou bay isi a, n ap pral gade, nou pral gade kòman bagay yo ye. Alo Ayiti, lè kanpe, sa ka. L'Horizon Poulet se nan sit la, dans la centrale. Ok. Menm santral nou, paske pou le moman, nou gen dè akizisyon espas nou fè, nou gen Tigwav, nou gen Kabarè, e trè byento, paske nou gen yon chanm fwad k ap konstwi dèyè a, imedyatman nou kòmanse konstwi poul, nou pral fè poul pakèt, poul glase, tout sa, e nou gen yon lokal nou fèk aki, ki se nan Fontamara, sa se fin pwodui lan pito an enstale anlè. Nou pral aple la, paske nou pral aple pou nou fè de tou, nou pral gen pondez trè byento. Nou pral gen chanm fwad nou, nou pral gen pondez, nou pral gen enkibatè nou la k ap mache pou nou kale ti pousen sa yo. Menm si nou gen yo, menm lè n ap gen ladan yo n ap anmagazine, men lè si yo fò n ka delivre yo sou le mache tou. Se ti pousen yo, paske nou gen yon enkibatè nou ka pwodui 30 000 pousen chak 21 jou. Aprè de sa, m kwè lorizon aple tou trè byento pou n vin gen yon pòchri k ap antre anndan nou, kote nou pral fè elvaj pòk, se kok. Men se ou ki dwe chita anlè a. Oh, oh. Nan lavi fòk ou gen pasyans, zanmi, si w vle rive. Oh, na, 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 na. Soyez sage, detèminasyon ka mennen kote w vle. N ap filme staff la, se pandan mesye yo ap prezante yo, chak nèg gen ote. Kòman w rele? André. André se youn nan anplwaye isi a k ap ba nou bon poul. Moun Pòtoprens yo, lè poul yo rive sou nou, men ki moun ki prepare yo. Se André, misye k ap bay poul yo bon sèvis, bon swen. Poul yo o pti swen. Lè n ap manje poul yo, fòk nou ka konnen tou ki moun ki ede nou prepare. E la se logo, se logo L'Horizon Poulet, endistri sa ki nan Lewogàn. Anpil moun ki toujou ap manje poul, men yo pa konnen kote poul la sot. Se pa sèl L'Horizon k ap fè l, men Horizon se youn nan referans ki genyen nan peyi a. Aprè André, nou genyen Lis Gerson. Lis Gerson. Gerson ki avè nou tou, se zanmi nou k ap ede travay la mache isit nan Horizon Poulet. Aprè Gerson, nou gen yon lòt zanmi avè nou tou ki se Raoul. Raoul. Raoul se zanmi nou ki avè nou. Epi fòk nou te di tou, aparèy sa a li menm, li rele frizè, se li menm k ap pèmèt chofe poul yo, pou poul yo alèz, paske nou konnen poul sa yo, lè yo nan laj sa, yo vrèman bezwen yon chofaj, pou yo byen chofe, pou yo ka alèz, alèz, alèz. Se misye yo nou k ap travay egzakteman anndan pousen an. Bon, pou nou fè l, pou n konbat odè a, nou gen sitou de kach nen, epi pou n sèvi. E m kwè gen plis nèg toujou, aktyèlman yo pa prezan, men kanmenm m se youn ladan yo. Nou travay sitou lajounen. Lannwit, nou pa fè de nwi. Nou travay sitou lajounen. E chak fwa nou prepare yo pou nou voye l sou mache a, li toujou, diferans li toujou byen okipe, epi pa janm gen pwoblèm. Machann pa janm plenyen, machann toujou apresye nou a jan de machandiz sa yo nou pote ba yo. E dayè, pou fè machandiz lan, paske si w pa byen okipe l, li gen pou l vin sal e pou l ba w move odè, lè sa machann lan p ap pran l nan men w. E depi l pran l nan men w, kantite kòb ou te mande pou kès la, li p ap ba ou l. E nou goumen anpil pou nou fè poul la sòti pwòp. E lè li gen pou l rive nan yon laj, e l ap mande chanje anba l. Si toutfwa li mande chanje, ou pa chanje l, lè sa l pral vin sòti yon poul ki sal, menm lè ou te bezwen yon grenn poul achte, ou lè w rive nan men machann nan, ou wè l sal, ou p ap achte l. Sa se sa k fè n ap goumen pou n pa janm fè poul ki lèd, pou poul la toujou pwòp. Apre lè w fin ba yo manje, apre ou ba yo dlo, èske m ta di w yon moman jou yo bwè 3 donm dlo. Èske se Nan yon jounen yo bwè 3 donm dlo? Wi. Waw. Èske se machann yo ki vin pran poul yo la oubyen se nou ki al ofri yo nan mache? Èske espas la deja komèsyal kote nou gen anpil moun k ap vin bat nou la pou nou ba yo poul? Wi, machann ki vin pran yo la imedya, ap bat nou pou poul la. Ok. Alò, Horizon Poulet se sa, se sa l ye nan Leyogàn. Paske nou gen yon demachè tou, depi poul la pral bon, nou rele l, epi depi l gentan wè sa, li gentan mete machann yo okouran. Epi machann nan gentan ba l randevou tèl lè l ap vini. Epi lè l vini, li fè triye kantite douzèn l ap pran. Lè l fin fè triye l, li di w demen si Dye vle pou pote l ba li bonè. Si toutfwa ou pa pote l ba li bonè, machandiz la se yon machandiz ki deja gate. Fò w fè tout mwayen posib pou rive sou li bonè avè l. Ok. Se nan faz de demaraj la. Nou ba yon manje ki rele 4 è. Alò, nan tèm, bon, ankò se 4 è nou ye, men nou rele debi oubyen demaraj. Gon eleman ki rantre nan manje a ki gen yon pousantaj sèl ladan l, lè w mete l nan manje a, ki vin bay manje a sèl. Sa vle di poul la, li gen yon kantite dlo l ap bwè la. Pou le moman kounya la, m ka di w 2500 poul la, nou ka pase alavè yon dlo. Men imedyatman yo kòmanse rantre nan kwasans, ki se fè manje a ki se gwaè, menm eleman sa ankò ki se premix lan, li gen yon pousantaj de sèl ki vin ogmante, lè w mete l nan manje a ki vin bay manje a plis sèl, li fè poul la vin bwè yon kantite dlo ki pi elve. Sa vle di la, kounya w pral wè nan aprè 21 jou, bon, sa la rezon nou konn pran 18 jou pou nou kòmanse mete yo nan kwasans, oubyen nou pran 21 jou, sa depan de jan nou wè poul yo pran demaraj la, jan yo pran debi a. Aprè 21 jou oubyen 18 jou a, lè w pral mete sou kwasans, w ap wè si w depase yon doum dlo, tank poul la, tank l ap grandi, se tank l ap pran plis dlo toujou. Ou pral wè kounya la, nan 10, 15 jou l ap mande 2, sou 18 jou a, ou pral wè pou 2500 poul la ou ka pase 2 doum, 2 doum edmi. 25, 26 jou, ou ka pase ankò 3 doum dlo la, alèz la, sa la. Konprann? Bon, finisher a, lòt manje li pran, paske se 3 manje n bay, se debi, kwasans, finisher. Finisher a li menm, sèl la li menm se maye tèt chaje nèt. Sa se, kòm m te ka di w, se dlo a se souse l souse dlo a. E dlo a, pa bliye, li se yon eleman ki kontribye nan devlopman poul la, prèske 65 pousan, 60 a 65 pousan nan devlopman poul la. Depi poul la manke bwè dlo, w ap wè poul la se yon poul ki manke devlope, se yon poul ki rate. Sa fè depi w ap fè poul, lesansyèl, premye sa pou chache genyen se kijan ou pral alimante poul sa yo an laj de jou. E pou kantite manje yo manje. Poul la, men sa k pase, sou chak liv manje poul la konsome, li pran 2 liv pwa. Sa vle di imedyatman poul la vin pran 8 liv e aliman ke nou ba li a. Lè m di w aliman se, alò, tou lè twa vin melanje ansanm, li vin pran 8 liv antou. Ou konprann? Tou depan de peryòd li ye. Vwala. W ap wè poul sa a, li vini se yon poul ki ka gen 4 liv, 4 liv, 4 liv edmi. Ou ka wè poul la se yon poul ki vin gen 4 liv, 4 liv edmi, alarigè de jan w ba dlo, jan l ap bagay tou, poul la ka menm vin rive 5 liv. La kounya la poul ou prè pou l. Pou 2500 poul n ap fè la, tou m kwè n ap bezwen pase yon afè de 200 sak manje. Lè yon poul fin pase 35 jou e n ap ba l swen ke l prè pou nou voye l sou mache a, konbyen kòb poul sa a yon moun ap bezwen pou l retire l nan men nou? Bon, lè n ap vann yo la, paske isi a nou vann yo, jan nou vann yo isi a, paske lè poul la fin prepare, e nou bay yon jan, paske se machann li menm k ap vin pran l nan, fò nou ba li tou, pou l gen yon ti bagay pou l fè, pou l ka vin pran. Vrèman, li bezwen m bezwen l menm nan pwan yo. Paske isi a nou vann pa kès. Kès sa, lè nou pale de kès, kès sa gen 12 poul ladan l. 12 poulè ki fin prepare apati de 35 jou bagay. Kès yo prèt a konsome. Wi, prèt a konsome. Sa vle di kès yo varye nan 500, 520, sa pral depann lè nou bay la livrezon. Lè se nou ki pote l ba ou, li gon pri, lè se ou ki vin pran l, nou ba w kès la on pri. Men sa ka rive gen moun nan zòn nan, nan ozalantou konn bezwen manje poul, bezwen manje poul, gen poul nou konn ale vann la 50 jiska 60 dola. Konn gen echantiyon poul nou konn pote la. Gen machann ki konn di nou konn ap vann prèske 100 dola pou lòt, 120 dola pou lòt. Ke nou menm pwomèt nou an desanm nan, nou ap vin chak mèkredi pran poul konsa isi a, nou kite yon kodenn pou nou. Di sa lakay ou, kòb poul la, nou fè kòb sa. Ou konprann? Ok, agwonòm, nou pale de, nou pale osi, ou evoke yon tèm talè m twouve li enteresan, sa pèmèt nou mande yon kesyon, nou di poulè de chè. Èske sa vle di poulè sa yo nou fè a, se de poulè ki fèt espesifikman pou konsomasyon, sa vle di pa gen bèk, pa gen nan yo poul ki pral kouve, fè ze, oubyen kòk ki pral batay? Non, non, non. Sa, petèt, sa ka rive. Paske m raple m, m te gen, m ka di, la, te gen, depi lè l te vin la, mwen, m te wè plimaj li. M te di bon, sa m ap kenbe l pou m gade pou m wè kisa sa ka fè. Domaj, se byen domaj. Li te vin aprann lè l aprann nan byen an pa t prezan nan fèm nan. Men moun ki achte l la, kèlke jou aprè li temwanye, li di poul la ponn, li di kòman sa se fè, paske m konnen sa, se poulè de chè li ye, li pa ka ponn. Poulè de chè vle di poul ki fèt pou manje. Li di mwen, se jis li ponn, bon, si l ponn, petèt li ka kwaze, m pa konnen, li di m non, li pa kwaze, kwaze, m te fin achte l, li kontinye ba l manje m t ap ba li a, l ap se konsantre ba li, bon, si m ta ba l manti, men li menm li konnen poulè de chè, li te sa poulè de chè, paske menm kòk yo ba wè la, menm si sa gwosè yo ye a, pran yo la, mete yo devan, w ap tou wè, sa pa enterese l, li ladan l. Ou konprann? Sa se ki fèt espesyalman pou manje. Men ou menm ou gen dwa achte l, gen moun ki konn achte yo, yo kite yo lakay yo, yo elve yo, yo vin nan kòk yo konn elve kòk, yo ka kwaze. Akòde men nou menm la, pandan n ap fè la, apati de 35 jou, depi l gen 4 liv, 3 liv edmi, voye l. Bon, pa de sa, eksperyans, paske se etid la m fè, eksperyans mwen, nou kòmanse nan elvaj, paske m di w sa gen 8 an, li gen 14 an. N ap konstwi, wè, jiske se toujou fèm nan poko fin konstwi, se fèk nou fèk kay ap konstwi toujou. Alò nou demare la avèk eksperyans la, nou gen 4 an la, pou nou te fin fè, alò lè m te lekòl, m te pran ti chans fè pratik. M te pran plis teyori, men m gen 4 an la depi m ap fè pratik. M gen 4 an la depi m ap kòmanse nan ti pratik la, m ap kòmanse. E mwen di jan m ap Kòman demann nan ye? Sa janm gen? Bon, kesyon sa a, se konfrè m, direktè de pwodiksyon ki ta sipoze la, paske se yon lòt agwonòm li tou. Se konfrè m, agwonòm Donald, konn pitit mwen sou sa, se li ki ta sipoze, paske sa li menm li plis konsène nan dosye sa. Men kòm m kotche l tou, paske se nou de, nou se yon ekip, m kotche l, m ka di w, pou le moman, depi yo fin pare la, depi n gen yo la, w ap wè, nan yon semèn oubyen sa la, depi l fin prepare, Disi nan yon semèn, sal la prè pou nou. Jiska mentnan, m ka di mache a, nou p ap plenn di li nan men nou la, men n ap chache gen kontwòl. Nou gen kontwòl mache a. Men, moun k ap ka vin ba w konfimasyon plis, se direktè de pwodiksyon, se. Agwonòm, nou te anonse nou gen pou nou fè yon ekstansyon pou nou, nou deja gen de espas, nou fè akizisyon kabarè nan plizyè zòn, men kilè vrèman nou konte nan plan nou pou nou kòmanse elaji kad la, pou nou ale nan lòt zòn sa yo, e pou nou pwodui, ou dimwens pou nou gen de anèks ki ap fè livrezon, oubyen ki ap vann, èske, kouman espas la, èske n ap gen yon espas kote n ap pwodui, e espesifikman yon lòt espas, de lòt anèks kote moun ka vin achte? Bon, e PDG a, m ka di sa ki nan PDG a oubyen ki nan men li, se sa prèske nan chak depatman nan peyi a pou li ta mete yon ti lorizon konsa. Sa vle di k ap pwodui, ap pwodui pwòp bagay pa l. Pa kont, la ka toujou rete santral la, gen kèk bagay se ka la k ap sòti, n ap pote yo ba yo. Men, yo menm y ap an posiblite pou yo pwodui pwòp ba yo, pou yo gen ti ekipman pa yo, pou yo fè tout afè sa yo. Paske ide nou, se kouvri teritwa nasyonal la, paske lè n t ap fèk demare la, ide mè la, ide prensipal la, se te omwen n ka wè kòman arive yon jou, se chak fanmi nan peyi a omwen ka manje yon poul lakay yo, paske se sa, se sa ki lesansyèl. Ou di nou te fè akizisyon lòt espas, kilè n ap kòmanse demare, m pral gen pou m pase dèyè ansanm avè w, m ap montre w espas sa n ap fè a la, se espas pou nou menm ki sanse prèske prè, se ekipe rezistans pou n ekipe l an manjwa, abrewa otomatik, epi chanm fwad nou ke trè byento, men tout aparèy yo la, se annik vin enstale epi kouvri. Men aparèy yo anndan la, depi chanm fwad sa fin prè, w ap wè se kristal yo kounye a, depi nou kòmanse pwodui la, paske ide a pou n fè chanm fwad la, se abat poul yo. N ap fè, pou le moman, n ap kòmanse fè poulè an te, kote n ap fin abat yo, epi n ap pakete yo. Dènye debri ki anndan, epi nou pakete yo, mete yo nan chanm fwad, pou n al bay makèt, epi se sa pou n ap fè la, se kristal sa yo nou pral kòmanse alimante yo. E la nou nan yon twazyèm sal, kote toujou gen plizyè aparèy ke nou pral eseye dekòtike kisa k anndan sal sa yo, ak kisa sal sa li menm li sèvi nou. Nou toujou avèk agwonòm Ralph ki pral pale nou de aparèy sa dabò, epi answit tout lòt aparèy ki gen la yo. Ok, sa premye aparèy sa, sa se yon miksè. Miksè sa kisa l fè pou nou, se mete mayi, mete blé, soya, oubyen gade yo, melanje nan Alò, kanal sa, kanal sa menm, se li ki transmèt nou. Wi, on ekspedye sa, sa desann, manje a vin. Ok. E a motè. Sa se yon moun ki, nou gen yon konsa ki enstale dèyè. Sa se de nou genyen, sa se lòt la ki nan men nou menm ki enstale paske miksè a vin avèk tout moulen. Sa se yon moulen mayi, li moulen mayi a, menm moulen sa, miksè a rale pran mayi a, ou mete l yon kote, epi li rale l, li vin ba w manje a ankò. E sa se aparèy chanm fwad yo. Sa se yo ki pral fri chanm. Men youn, men lòt la. Men make sou li, condensing. Evaporatè chanm fwad la. Men pòt yo, kote pòt. Evaporatè? Evaporatè. Sa se de pòt li, sa se de pòt li, de pòt chanm fwad la. Sa vle di, an nou ouvè, ba li pou nou ale. Ok. Epi an nou ouvè, an nou kouvri, epi enstale. Boum. Espas sa, espas sa nou wè la. Espas sa, ok, espas sa, nou konn sèvi nan espas sa, kòm sa, nou, sa, nou, Enfimri, CTC. Men se la nou tout sèvi kèk poul ki yon ti jan kontamine, epi nou pa kite melanje epi trè enpòtan, se yon vyann la ka pwotèj tout yo, trè solèy. Men sal sa, tout sal sa w ap gade a nèt, nou, tankou lè nou gen yon kantite poul ki elve, nou konn pataje poul nou nan twa sal. Ou konprann? Sa se tou, nou konn mete poul la. E la, la se kote ke nou. Kote sa, sa se yon pati nan aparèy la nou t ap rele elvatè la. Sa se yon pati ki ladan l, sa se kote sa pou nou mete la, sa se yon pati ki ladan l, men nou pa te gen pou enkibatè yo dèyè a. Sa se yon pati nan enkibatè a ki la. M panse li pa, m pa santi yon ti bagay. Vwala, nou te nan Horizon Poulet apre vizit de frè Duner. Horizon Poulet se yon, antouka, yon endistri, nou ka di sa, ki ap pwodui, ki ap elve poulet de chair, sa vle di poulè pou moun manje. Nou t ap gade la, ki se yon inisyativ Jude Datois, ki se PDG sa, yon Ayisyen konsekan ki ap travay e ki deside envesti nan peyi l, kontrèman a yon seri de lòt moun. Nou t ap gade kantite bèl enstalasyon, men vrèman kantite bèl travay k ap fèt. E m panse disi yon mwa la, n ap kòmanse gen poul pou nou manje. Moun ki renmen bèt atitiki, fen lane a pral rive, nou konn kouman l ye deja. Nou te kontan avèk enjenyè, avèk teknisyen an, nou pale yon pakèt bagay, nou aprann anpil. Poul nou renmen, poul n ap manje, nou wè kouman yo fèt, kouman yo grandi, kouman yo elve, e kouman yo fè pou yo rive sou mache a. Nou te kontan ansanm pou n prezante w bèl inisyativ sa, bèl endistri sa, e de PDG Jude Dassois. E nou espere ke w te kontan fè vizit sa avè nou tou. Bon, sa ki enpòtan, se ke tout moun ki nan dyaspora pral enjoy sa k sot fèt la. Kòman yo pral enjoy li, yo pral sou YouTube, sou Facebook. N ap envite tout Ayisyen konsekan ki nan peyi etranje vin envesti nan peyi yo. Jude fè l, Jean Marc fè l, Paul Club 21 fè l, ou menm vin fè l tou. Pandan w lòt bò w ap travay, se w ap fè lajan, men pa bliye, peyi sa a se li pou nou, se li pou nou agrandi, se li pou nou devlope. So, ou menm ki gen biznis ou, ou ta renmen fè yon aktivite konsa, w ap ekri nou FJ Adelson sou Facebook, ou ka rele nou tou sou 36 04 42 44 la, pa gen pwoblèm n ap frape, nou la pou n vann kilti peyi nou, pou n vann sa k ap fèt nan peyi nou. Yon lòt randevou ankò, next. Alo Ayiti, Lèzantiy, sa ka chofe!